M ap gade pou m wè kisa m ap pran. Sa k gen la baz? Sa k gen zanmi m? Sa k gen menm? Ou konnen nèg poze frè m. Trankil yo pa m ba ou non. Monchè, ah, nèg poze, nèg pa pran lari avèk bagay konnen tèl sa. Bon mwen pè, m pè nan lari a menn. Lapolis la pran m de moun yo bay moun mache menn. Monchè frè m, on kote m pral la frè m. Men m pè, m si tèlman pè lari a menn. Monchè, se yon gran sèvis m t ap mande w la frè m. Kòm m pa konn si w ap gen pwoblèm pou sa non. Pou madanm ou te ka akonpanye m pran lari a pou lapolis. Ou konnen zanmi m ou ye menn. Patnè rete patnè menn, m pa ka gen pwoblèm ansanm avè w, sof ke w konnen m fè w konfyans anpil menn, pa gen danje menn. Bon madanm mwen menn. Sof ke jere l byen mwen menn, paske w konnen m renmen l anpil patnè m. Non monchè, pap gen pwoblèm pou sa monchè, pap gen pwoblèm. Ebyen ok frè m, n ap pale menn. Pa gen pwoblèm zanmi m. Ok patnè m. Ya, jere l byen mwen frè m. Oh, pa gen pwoblèm non. M ap vini wi. Ok cheri. Sa fè konbyen tan wi? M pa wè. Sa fè lontan m pa wè wi. Zanmi pitit, kòman w fè bèl konsa menm? Ou konnen gras Bondye. Mezanmi, gade madan Dimitri mesye. Pandan m ap di w sa la pitit, m gon gran gou e manje m ta pral manje ansanm avè l la. E vre? Kòm ou jwenn nou nan wout la la. Men nou fè pè wi, ni mwen menm tou, m gon sèl grangou nan vant mwen la pitit. Mezanmi. Anben kisa w ap fè menm? M ap rive devan an la, m pral achte yon bagay, anben sa n ap fè menm? M ap kanpe tann ou la pou al achte bagay la? Anben wi, anben m ap vini talè. Anben ok, ban m al tann ou pi, m ap tann ou devan petèt pou te ka al achte sa w pral achte. Ah ok, ok, pa gen pwoblèm. Sa e pa kòmsi m ale l. Pitit, ou wè dat sa m ale m pa vini? Wi m wè ale ou pa janm vini non. Sa k pase? Pitit, oy stop bò kolman la ou menm ale byen lwen la wi. Pou m jwenn ti bagay sa pou m manje la ou menm. E pa manti vre non, m wè w ale lontan ou pa janm. Bagay sa si tèlman bon. Aprè m te gon grangou nan mouda m tou menm. E pa manti vre non, li genlè byen bon. M ap manje ti bagay la bon menm. Mezanmi, grangou mesye, grangou pa nan rans non. Pitit, gad kòman ti bagay te bon fini wi. M wè l te bon vre. Enben ale non. Ankouraje m. Anben ok. Ban m rive pi wo a, m a rive kot Dimitri. Sa k gen la baz? Mafya, sa k ap bay mafya? Monchè, nèg poze frè m. Sa k ap fèt menm? Ah, ou konnen nèg poze frè m. Sa fè lontan m pa wè w men sa k gen menm? Monchè, trè lontan. Monchè, m pa ka rete anpil la frè m. Sa k pase? Sa w konnen m sot fè la? M sot kenbe madanm devan madanm Dimitri menm, manje m manje devan madanm Dimitri. Sa w di m la menm? Monchè, jan w tande a frè m. Gade, bon m pa ka rete anpil non frè m. Gade, m p ap ka kouri m ap kouri la frè m. Gade. Non monchè, si w fò w esplike m bagay la byen. M p ap ka rete frè m, m p ap ka esplike w bagay konsa. Kòman w manje devan l la menm? Jan m konnen w manje anpil menm. E ale m ale frè m, m p ap ka rete esplike w bagay konsa frè m. Ban m rele Dimitri, bagay sa m pa ka kenbe l menn. Fò m rele misye. M tande telefòn nan ap sone. Kèt, telefòn mwen ap sone wi la. Kiyès ki do rele m la? Alo? Sa k ap fèt? Baz, ou konnen, nèg poze menn, nou la n ap soufri menn. On bagay m te rele w pou m di w la menn, on bagay ki sitèlman enpòtan menn, bagay sa w pa ka pa konnen l menn. Bon, si w gen lajan nan men w menn, w ap oblije peye m pou bagay sa m ap di w la menn. Ann fè on ti tri. Kwaze a Tayson menn, Tayson di m konsa menn li manje devan madanm ou menn. Lè m mande l kòman l fè manje devan madanm ou, li di m wi l manje devan madanm ou. Men bagay sa menn, jan m konnen w zanmi a Tayson menn, m pa kwè Tayson ap fè on bagay konsa. Rele Tayson pou w konnen sa k pase menn. Paske m pa ka pa kenbe bagay sa san m pa di w li menn. Kot misye jwenn nouvèl sa al ban mwen an menn? Èske w si sa w di an se verite menn? Paske m pa kwè bagay sa menn, ou wè sa m ap di w lan? Paske pou jan m byen a Tayson, Tayson pa ta ka fè m bagay sa menn. E bagay sa se yon bagay k ap rive lwen wi mwen a misye patnè. Paske m twò byen a misye menn, mwen menm m p ap fè madanm misye sa menn. Misye pa ka manje devan madanm mwen menn. Konprann? De tout fason menn, m pral rele misye nan telefòn pou m konn kòman fè sa rive menn. Cassandra. Oh cheri, sak pase w rele m fò konsa? Sak gen w move konsa? Cheri, ou pa ka mande m sa m gen m fache konsa, m gen rezon m pou m fache konsa. Sa w genyen Sa m tande k ap pale nan zòn sa la, yon sèl bagay Tayson manje devan w, Tayson manje devan w. Kòman Tayson manje devan m nan? Tayson manje devan w la? M pa konprann sa w ap pale a la k fè w vin anraje sou mwen. Kòman Tayson manje devan m nan? E sa m tande, se Pierrot k rele m nan telefòn, Pierrot di m wa, Tayson manje devan madanm mwen. Pierrot di w Tayson, ah! Poutèt kisa w fache a la Pierrot? Ah! Non, Pierrot di w li manje devan m. Nan sans Pierrot di w li manje devan m nan, ou menm ou pran l le kontrè. Se pandan m te nan wout la ansanm avè w nou ta prale, ou konnen m te di w se nan restoran nou ta prale, nou ta pral manje. M di Tayson mwen grangou, li ale li di l grangou tou l al achte yon bagay pou l manje cheri. Li chita l manje bagay la devan m. Li pa ban m ti kal non, e nan sans sa l manje devan m nan. Oh! Aah, ou wè tripotay? Tripotay se yon bagay moun pap janm ka fin konprann. M manke touye Tayson pou granmesi. Eben cheri eskize mon amour. Enben ok, pa gen. Wè mezanmi, tripotay pa bay. Paske nan lavi avan ou aji, fòk ou reflechi. Ok, se yon konsèy pou tout moun kap gade videyo sa.